Men m pral di w yon bagay grav e ki vrè. Depandamman de jan w ap mennen bak ou kòm prezidan, li posib pou pa gen yon grenn moun kòm ajan sekirite epi yon grenn cheve nan tèt ou pa rache. Sa w di la? Depandamman de jan w ap mennen bak w kòm prezidan de la Repiblik nan peyi apartheid sosyo-ekonomik sa a, I posib pou dòmi sou Channmas, i posib pou dòmi Laboul, i posib pou dòmi Mirbalè san on grenn ajan sekirite e pa gen kenn sektè mafye ou ot ki estime sa vo lapèn pou yo retire lavi w. Un moment, un moment, un moment, un moment, un moment. Sois plus clair, Pascal. M ta renmen ke gade ou desann atè a pou eksplike m paske ou wè eksplikasyon an li kode. Ban m bagay la byen. Sa vle di si w nèg prezidan, Ban m ba w bagay la byen. Ou bay favè, ou bay kontra, ou nan koripsyon, ou nan vòl, ou bay tout moun sa ou gen, ou bay. Sa vle di yo pap atake w, yo pap tiye w. GPPC, peyi sa gen mèt. E m panse ke jenerasyon pa m nan sipoze yon jenerasyon de la vérité. Sa sa vle di peyi a gen mèt? M ap vini, m vin nan mikwo a la. Monchè, pa pran m kote l ye al nan verite m nan manti. M pa vini fè moun plezi, GPPC. Men m pa vin divize peyi a davantaj non pli. Men pandan m p ap divize peyi a davantaj, fò m respekte memwa moun ki toujou ap soufri de sistèm opresyon, de sistèm apartheid nan istwa peyi a, pou m di verite a jan l ye a. Peyi sa se yon peyi ki gen mèt. Peyi sa pa peyi bosal yo. Peyi sa pa peyi moun ki, lè n t ap fè endepandans an 1804, pa t gen absoliman anyen nan men yo ke yo posede. Peyi sa se peyi yon minorite k pran tout, yon majorite k pa gen menm. Se peyi sa ke n ap pale de li jodi a. Ceci étant dit, nan yon peyi inegalitè, nan yon peyi kote ke Leta pa egziste, e nan yon peyi kote ke swadizan moun ki gen lajan yo, yo depann de, antre gimè, Leta k pa menm egziste a, pou ke yo fè lajan. L'enjeu du pouvoir politique est d'abord économique. Sa vle di kisa? Se pa yon kesyon de misye di li menm se fanatik Moïse, entèl di li menm se Youri, li menm se Martelly. Se poko sa k enpòtan. Pou nèg k ap fè lajan nan peyi sa, ki gen kontwòl dwàn nan, ki gen kontwòl èpòt la, ki gen kontwòl DGI a, ki gen kontwòl ona a et autres, peu importe ke se Garry, se Pascal, se Patrick Alexis, nèg ki sot nan pwovens tankou Jovenel, ke n ap met nan palè k prezidan, se pa sa ki enpòtan. Gon grenn bagay ki enpòtan. Se kondisyon k bat kòk. Se mwen k mèt peyi a. Leta a, se pou mwen. M ap mete w. Se pou yon Leta sèvis. Se pou yon Leta pou n fè devlòpman. Dayè, sa k fè nou toujou alèz kòm elit. Inivèsite ap kraze, sa pa konsène nou. Paske pitit nou pa ladan l. Èske w konprann sa m di w? Pa gen wout, sa pa konsène nou, paske n ap achte gwo silendre et autres. Donk, ou gon elit ki totalman ekstravèti. Ou pa menm genyen de vrè kapitalis nan peyi a. Nou pa kwè nan konkirans. Nou pa kwè nan aktivite pwodiktiv. Nou pa kwè nan pwodiksyon richès. Sa vle di kisa? Gon ansanm rantye, jodi a, ki nan peyi a, ki gen kontwòl ekonomi peyi a, e ki ap asire yo ke toujou genyen sa m te ka rele des présidents de doublure. Tout moun ki la abitye avèk sa. Men, nan diznevyèm syèk la, m ap fini.